lights, but it's camera time. Salut tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi pa nou Black Officiel. Ankò jodi a nou vini avèk yon nouvèl videyo pou ou. Kijan ke ou kapab fè ti montaj videyo sa sou telefòn ou byen rapid. Jan n ap byen konstate la, n ap gade 2 moun sa yo ap pale ki egal a yon sèl moun. San ke ou pa rann kont kijan ke montaj sa fèt, kijan ke li reyalize. Se yon bagay ki konplike. Se jis w ap chache chèche konnen kijan pou fè l. Pa bliye pandan ke ou sou chanèl YouTube Hit Lakay Hit la, se la ke ou pral aprann fè yon pakèt bagay. Toujou abòne pou pa rate okenn videyo ke n ap poste. Ebyen ret gad videyo sa jiska lafen. M ap retounen pou plis detay apre poz la. Ok, kounye a la ke m panse ke nou anndan ekran telefòn nou an la, e kisa ke n ap fè? Yon fwa ke nou fin rive la, nou pral chache aplikasyon ki rele KineMaster a. Videyo a, nou prale nan KineMaster. Pa bliye, ou menm fòk ou te gentan gen aplikasyon sa enstale nan telefòn ou. Pa egzanp, mwen menm m ap fè menm fim mwen m p ap travay ak wifi. M konseye w. Epi sa ke w ap gen pou fè, ou pral klike la nan ti siy plis lan. Sa nou tout deja konnen. Pou nou rantre nou anndan pwogram. Epi lè nou rive la, premye sa ke n ap gen pou nou fè, nou prale la nan medya. Yon fwa nou rive nan medya, nou pral chache videyo ke nou pral fè montaj la. Pa egzanp, m gen sa. Kòm li ta 1080p, an 1920p, x 1080p, e m ap mete l an 720p. Ok, son an te gentan ladan. Jan n ap byen konstate la, ban m desann volim nan li pa fè bri. Men kijan ke l pa mache. N ap gade. Byen analize byen, se yon fason pou nou pa fè erè nou menm lè n ap fè pa nou an. N ap, ok, la, m pral leve, m pral chanje faz. Ok, la m leve. Ok, la. Ok, m vin tounen lè. Kounye a la m ap pran bout a sa, m ap koupe bout devan sa. N ap wè kijan m ap, gade byen kijan ke m ap koupe videyo sa, se yon fason pou w ka fè l menm jan tou. Bout devan m pa bezwen. M ap pran sèl kote t ap vin chita. La li t ap vin chita la, epi m koupe, fap. Epi m ale, m avanse, m avanse, m kite yon etap, m fap, m koupe divize an 2. Epi m al pran bout kote l deplase a. Ok. Se fò nou li chita diferantman. Ok. M koupe. Kounye a la li vin konsa. M ap koupe mezi a bout devan ankò. M ale la, m vin koupe dèyè a. Fap. La videyo a gentan fèt. Men sa ke w gen pou fè. Ou pral annik ale nan videyo dèyè sa. Sa. Ou preseleksyone, ou ale fap, frize mòso li. Ou seleksyone fap, epi ou ale la nan 3 ti pwen sa yo. Epi ou ale la anba nan dezyèm nan ki di duplicate as layer. Epi ou efase premye sa, sa. Fap, epi ou pran sa ki ap divize a, duplike a. Epi ou avanse. Epi lè w fin voye a, ou fin avanse, epi ou ale sou li ankò, seleksyone, epi ou ale la, nan kote ki di cropping. Cropping, sa vle di rekadraj videyo an, rekadre, epi ou avanse. Ok. Gade byen. Ou fin fè l, epi ou deseleksyone li, epi ou seleksyone videyo ankò, ou pran ti flèch sa la, epi ou poze men sou li, ou rale. La, li gentan nan yon mal nan may li. Ke nou fin ranje tout bagay nòmalman nan may yo, tout bagay gentan perfect. Kounye a la, m panse ke la sa w gen pou fè, e ou prale pou al chaje koulè a, ou klike sou videyo an, epi ou moute, ou ale kote ki make color filter. Ok, epi la ou ale nan, ban mwen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nan sizyèm nan. Chanje pa premye. Ok, ou tounen ankò sou dezyèm videyo a. Ou moute nan koulè ankò, ou ale chanje pa dezyèm. La ke n ap wè koulè a chanje konplètman. Yo. Mete son, pa bliye, ou ale nan audio, ou moute nan capted, ou al chache kote w ap mete son yo. Pa egzanp, mwen gen si yo nan sa. Ok, son sa m chwazi mete. M fin mete son an, m desann nan volim nan. Ok, m desann li a egal de 25. Ok. Ok, mete la gen 30, m mete li nan 25. Epi la ankò, m desann nan volim prensipal la. Ok, m ka kite volim prensipal la a yon entèval 41. Epi la, ou mèt mete jwe, w ap tande kijan ap jwe nòmalman. Kounye a la, videyo sa pa gen vwa non. Sa vle di, se ou menm, si w chwazi, si w vle, ou ka ekri yon vwa pou li. Mwen menm, m ap chwazi ekri yon vwa pou li, se pou sa ke m te fè l. Ok, m pa met vwa nan videyo a paske te gen twòp van, se bò yon lanmè ke mwen te fè videyo sa. Pa egzanp, m pral chwazi met yon vwa, w ale la nan ti vwa, kote ki make voice, ou klike ladan l, ou bay start, epi y ap mache. Gen de bagay men nan lavi, se ou menm ki pou chwazi fè pridan avè yo. Ah monchè, e ou ta di vre, se konsa lavi a ye. Just ou chwazi mete 2 vwa sa yo. Li pap anrejistre paske videyo a m ap filme ekran avè l, li pap ba w aksè pou anrejistre. Dakò? Vwa pap ka pase. Just kounye a la, videyo a gentan fin fèt nòmalman. Kounye a sa ou gen pou fè, w ap ba l ekspòte videyo sa nòmalman. Ou ekspòte li videyo an, w ap ekspòte nòmalman. Ok, videyo sa ap ekspòte rapidman sou telefòn ou. Ok, videyo a gentan fin ekspòte. N ap fè yon ti tounen back. Ok, nou tounen back ankò. La n ap klike la nan ti siy plis la ankò. Nou ba l la nan 16.9. La, li vin retounen back tankou se retravay n ap retravay videyo sa. N ale la nan medya. N al chache videyo nou sot ekspòte a. Nou klike ladan l. E donk sa. Epi yon fwa ke n ale, nou tande kijan li mache nòmalman. Ok. Kounye a la pou fè enpak transisyon yo, ou ale, jan m te di nou an, lan sa, ou ale, fap, epi ou la ti sin sizo sa, ou divize l an 2, ou ale la ankò, ou divize l an 2, ou ale la ankò, ou divize l an 2, ou ale la ankò, ou divize l an 2. Kounye a la, annou gade enpak sa yo kijan ke li pral soti. Premyeman, ou kòche mous ou yonn, epi ou ale la, epi ou ale la, sa vle di ke ou end pozisyon an, ou lock li. Ou zoom li konsa, ou poze 2 dwèt ou nan ekran epi ou rale li vin sou ou, la li vin zoom. Ok. Lè w ale nan twazyèm nan, ou kite, toujou kite sa pase. Ou wè, men sa m di w la, lè w soti nan sa konsa. Ok. Li tonbe nan sa. Li tonbe nan sa. Epi, dezyèm nan, li ta sipoze pa sou youn nan nèg yo. Ou ale la ankò. Ou ale la. Ou lock li. Epi ou mete sou sa. Se de menm pou tou, si w ap travay yon feyton, se konsa ou fè l. E soti nan sa. Epi ou bay li nan misye. Nòmalman. Fap. Jan n ap konstate la, se konsa w fè pak transisyon pak yo. Fap. Wè. Fap. Se youn nan meyè fason tou ou menm ou ka travay yon videyo sou telefòn ou byen rapid, byen rapid. La ou fin ak videyo sa, kisa w fè? Ou ba l ekspòte. Lè w fin ba l ekspòte, e videyo a, ou ba l ekspòte. Epi ou bay fap ekspòte. Videyo sa ap ekspòte byen rapid sou telefòn ou. Yow, mwen di mèsi avèk ou menm ki tap enjoy videyo sa. Se pa bliye pandan ke ou fin enjoy videyo sa, pataje l avèk tout zanmi ou, fè yo dekouvri chanèl la, zanmi ou, fanmi ou, fè yo dekouvri chanèl la, se youn nan meyè fason kapab ede nou avanse avèk travay nou. Mèsi tout moun, babay, n ale, n ap wè nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa ki se Hit Lakay Hit. Si w bliye non m ou ka rele m Black. Ayy.